Li kontakte Mendel tou. Li kontakte tout masisi ayisyen yo men li pa bezwen ayisyen. Quelle fréquencité? Rezon k fè m te kontakte Mendel tou, like m te bliye di w sa. M te kontakte Mendel tou because m wè li gen anpil potansyèl, ni ou menm ni Mendel like m wè nou gen anpil Mendel pa reponn li. potansyèl, nou se de jan adilt ki gen deja bokou d'eksperyans sou rezo a, sou entènèt lan. Like m te kontakte l tou. M te di l, m te ekri l, m te di l ke m vle pou l manage mwen. Like m pa konnen si l te wè vrèman a kiyès ke l t ap pale a, men li li mesaj mwen yo, li pa janm reponn. Epi m di konsa, a, ban m eseye. Se sa fè m te pè tèks ou, m di, a, ban m tèks Uncle Kendji tou, epi m ap wè kòman sa ap pase. Ou konprann? E pase a, Tande zen, wi. la m pa Tande zen. Ok, vwala, donk, sa ke m t ap di avan m ale a la, like, mwen gen pwojè rantre Sendomeng la. Et le plus vite possible car ma situation là est vraiment mauvaise en ce moment. E pase Ayiti la m pa ka sòti, m pa ka fè anyen, ou konnen Ayisyen ce sont des malades mentales ke yo ye like. Tande. M sipoze trè timid Ayiti tou, m pap kapab rete pou m al lekòl isit la paske al lekòl isit la la se jeter à l'eau tout sa ke m te fè yo. Like m gen pou m rantre. Lòt bò a le plus vite que possible dès ke m jwenn okazyon. So dès ke tout bagay mwen fin regle, m ap monte. Paske m pa Lè m wè moun yo ap kouri dèyè ti manman, m pa janm di anyen, m kalme, men il en fait trop à la fin. Pou m kapab reyalize sa m gen pou m fè. Ma chérie, pou ki mete l mete l la? Ban m eksplike w pou ki m mete l la. Se paske li di m konsa pou m monte nan live li. Sa vle di li bezwen pou m monte nan live li, pou m vin nan live li. Mwen di l konsa, chérie, c'est toi qui as besoin de mon soutien. Premyèman, li pwopoze m pou m manager l. Mwen di l mwen pa nan manage moun. Mwen fè pwomosyon, mwen pwomote moun, mwen se yon piblisist, m fè piblisite, mwen fè pwomosyon, m pa manage moun, m pa ka manager, paske manager, manager se yon moun ki pral chèche, manager gen 2 kalite de manager. Manager se yon moun ki pral, k ap manage ou, k ap chèche kontra pou ou, k ap chèche kontak pou ou, k ap chèche ouverture pou ou, k ap chèche pou mete w jwe nan pwogram. Kisa w ye, ki kalite de pwogram ou ye, ou pa jwe, ou pa chante mizik ayisyen. Kòman m pral fè manage ou, m p ap viv an Afrik. Epi aprè, li mande m sipò, li mande m sipò pou l antre vin Sendomeng, pou l vin lakay mwen. Kounye a, le fait est que mwen pa aksepte, epi m di l konsa, fòk li aksepte ke li gen yon pati de nasyonalite ayisyen. Donk, li twouve ke mwen se yon manm initil, m p ap itil li anyen paske m pa aksepte tout sa li mande m yo, li bloke m. Oh! Bon isit m pè nèg isit.